Bonjou, bonswa, medam e mesye, se avèk yon plezi chak fwa ke nou jwenn okazyon sa a e pou nou antre lakay ou e pote yon nouvèl emisyon pou ou. E deja, mwen kontan avèk nou apremidi an. E sa fè bèl moman ke nou prèske pa kab jwenn okazyon sa yo pou ke nou antre lakay ou, pou nou kapab e vini enfòme w e vin di w e kòman e aktyalite a e ap avanse e kisa ki domine e kisa ki fè le pwen e kisa k ap pase e sou planèt la. E pa bliye ke si tout fwa e si pou la premyè fwa ou rejwenn nou sou rezo an, e sa ki n ap mande w, e ou kapab e abòne, pataje, like, renmen videyo a, e fè yon zanmi w wè l. E petèt gen anpil moun k ap gade nou e k ap swiv e ki pa ko deside e abòne avèk platfòm nan. E sa ke n ap di w, e pa ezite fè sa, paske san ou menm, san nou menm, nou p ap kapab avanse. E pa ezite fè l, pataje, envite yon zanmi w, yon fanmi, e kite yon kòmantè tou, si tout fwa ke nou di yon bagay ki pa fè w plezi. Paske pa bliye ke nou se lòm, e nan pawòl nou, nou gen dwa di yon bagay ki pa fè w plezi. E nou gen dwa deranje w atravè yon pawòl ke nou di, e petèt nan fason ke nou di l lan, nou pa ta sipoze di l konsa. Men, ou di ou pi byen konnen l pase nou. Paske nou se lòm, lòm, nou pa janm fin konnen vre. Dèfwa nou konn pretann ke nou di nou konnen, men se poutan nou pa ko konn anyen. Byen, e deja, e nou pral pataje ansanm, nou pral e kòmante aktyalite ansanm, e pa rapò avèk e yon seri de bagay ke nou wè k ap pase e devan zye nou, e nou wè li nesesè paske pou ke nou kapab e pataje e fè de kòmantè, paske dèfwa nou konn ap swiv, n ap gade, nou wè yon seri bagay ki inakseptab. Men malerezman, e lòske ou menm ou pa gen enfliyans, e yon seri de bagay e ou pa kapab e di, e kèlkeswa w ta di yo, e l ap fè w difisil pou ke yo ta tande w, paske kiyès ou ye? E pitit kiyès ou ye? Ki nasyonalite w? Bueno, e ann avanse. Nou pral pale konsènan de dosye k ap pase ann Ayiti, e dosye k ap pase tou tout kote ke nou ye, isi Chili, e kote n ap viv, e nan peyi Dayiti, e fason ke e nou wè sitiyasyon yo vrèman e ap dejenere de jou an jou. E nou wè li enpòtan pou nou vin e pataje avèk fanatik nou yo, pou nou vin analize e sa k ap pase yo ansanm, paske deja lè nou chita n ap fè dè analiz, sa li trè enpòtan e li gen anpil enpòtans e pou moun e ki kwè nan sa tou, ki kwè nan analiz tou, paske deja mwen menm, m kwè nan analiz, nan lojik, e m kwè nan sa anpil. E si ke gon seri de bagay nou wè k ap pase deyò a, si ke nou te e chita, nou te analize yo, nou te diskite yo ansanm, se ke gen yon pakèt siksè ke nou t ap fè. Gen yon pakèt bagay nou echwe ladan yo, e yo t ap yon reyisit pou nou. E se sa k fè ke jodi an, e nou wè li nesesè pou ke nou vin chita, pou ke nou kapab e pataje e sa ke nou konprann e de fòmil k ap devlope, yon seri de bagay nou wè k ap devlope devan zye nou, nan mond lan, d'une manière globale. N ap antre dirèkteman nan peyi Dayiti pou ke nou kapab e fè w konprann e kòman lidè nou yo. Poukisa ke nou di lidè nou yo? E kèlkeswa sa k ap pase nou, nan kèlkeswa kote nou ta sitiye nou, m ap di nou sa, e se toujou lidè nou yo ki reskonsab. Paske pa gen asòti de la, nan kèlkeswa òganizasyon ke ou ta sitiye w. Paske òganizasyon sa a toujou gen yon chèf de fil. Toujou gen yon gwoup ki se tèt òganizasyon an. Nou kapab di ki se e yon gwoup fiksyon. Fiksyon, sa vle di e se yon gwoup moun e ki la e ki toujou ap rezone, k ap reflechi. Lè tèt pansant ki toujou la k ap reflechi pou yon sosyete. Malerezman, dèfwa y ap reflechi pou sosyete a. Yo konn menm bliye pou fè w konnen se pou yon sosyete ki ap reflechi. E tout sa ke yo fè ki pa bon, e li gen yon enpak dirèk sou sosyete a. Paske dirije yon peyi, dirije yon eta, se pa nenpòt reki, se pa nenpòt moun. E se sa k fè ke yo toujou di le pèp se le vrè pèdan. Pèp la toujou viktim. Kèlkeswa sa ki k ap pase, kèlkeswa jan bagay la ta ye, e moun k ap pèdi an se le pèp. Pèp pa janm pa pèdi. Le pèp, le gran pèdan. Pèp la toujou pèdi. Tout kote. Tout kote, tout kote. Se pa sèl e mesye politik yo sèlman k ap fè sa. Legliz. Lè w ap gade atravè rezo a, kòman yon seri de enstitisyon ap fonksyone. Moun ki pa menm. Waw! E Labib di, e pèp mwen ap fin peri pa fot de kònesans. E moun yo tande l, yo aksepte l, yo dakò avè l. Pa gen lechwa. Jodi yon gwoup moun leve, yo di bon, yo pral fòme yon pati politik. Jodi yon gwoup moun leve, li wè yon nèg la epi bagay yo t ap mal pase pou li, li leve li di w li pral fè yon legliz. Epi sa w tande a, li gen yon gwoup moun ap mache avèk li. Li gen yon gwoup moun ki kanpe dèyè l. Li gen yon gwoup moun ki aksepte l. Yon pèp ki pòv dans tous les niveaux. Jiskilè zanmi m? Jiskilè, jiski jou? Kilè n ap wè yon bagay konsa? Diran jou k sot pase yo e nou t ap swiv e kòman e pèp ayisyen kontinye ap pran imilyasyon nan mond lan. Yo kontinye ap pran imilyasyon. Tout kote n pase, nou toujou ap imilye. Jiskilè n ap gon konsyans ki pran? Jiskilè n ap gon lidè, n ap gon moun vre e ki pran, ki vle ranmase desten pèp sa a? Yon pèp k ap soufri. Yon pèp ki fin awoyo. Yon pèp ki pa konn kote pou l fè, ki pa konn kisa pou l fè ankò. Tout kote n pase, n ap pran imilyasyon. Tout kote n met pye nou, se imilye y ap imilye nou. E jiska mentenan, nou poko janm ka gen yon lidè, yon grenn moun. Yon moun ki pran yon desizyon, yon gwoup moun e ki pran yon desizyon pou yo di non, sa pa kapab kontinye konsa. Jiskensi, jiskilè? Le pli souvan, moun yo toujou pretann ke yo di, Bondye ap vin delivre yo. Jezi Kris ap vini. Kòm Labib toujou di l, ou mèt wè w pòv sou tè a, w ap pase mizè. Espere yon jou. E yo toujou di nan Matye, je kwa. Wayòm syèl la se pou eu. Wayòm syèl la se pou moun ki pòv yo. Moun k ap pase mizè yo. Moun k ap soufri, k ap pase mizè, e chak jou, e chache kot kòb ye pou te bay yon seri de avadra. Moun ki t ap pase mizè, imedyatman ke yo fè yon legliz ou dimwens, yo gen yon pèp k ap swiv yo, ki kanpe, k ap pase mizè. Waw! Chache kote kòb la ye. Pote vini. Jiskilè nou pretann ke nou di Dye ap vini, Dye ap vin fè yon bagay pou nou. E vre? E nou kwè l konsa vre? Enben, si nou kwè l. E, gon slogan granmoun yo toujou di, moun ki mal sele yo, ou di mwens bourik, eskize mwa. Bourik ki mal sele e li toujou foule. Nan vi an, dèfwa moun nou konn pretann ke ou di ki gen yon konesans, ki gen yon kapasite, ou panse ki te kapab trase yon chemen. Paske trase chemen li pa janm fasil. Trase yon chemen li pa janm fasil. Li toujou gen difikilte. Moun ou panse ki te kapab trase yon chemen, e li menm, li admèt li, li antre nan lojik la. E li aksepte l, li kwè l, li kontinye ap motive pèp la nan menm sistèm nan. Mwen, gen seri de bagay lòske m ap gade yo, m santi ke yo inakseptab. Defwa moun panse ke ki te kapab kòm yon wout de limyè, yon wout ki te kapab kanpe pou fè yon bagay. Moun ki gen enfliyans e ou wè ke yo antre nan menm lojik la. Menm bagay la, pa gen pa gen a sòti de la. E yo toujou di sa. Kèlkeswa enstitisyon ou wè k ap fonksyone, gen reprezantan jeneral oubyen dwenyo. Kèlkeswa fason ke nou wè bagay yo ta vin dejenere, toujou gen yon patrimonyo. Dwenyo reprezantan pa janm pèdi. Toujou gen yon bagay ki rete pou yo. Kisa m vle di nou pa la? Pèp ayisyen, zanmi oditè, oditris, e k ap gade nou kèlkeswa kote ke ou ye. M pa konn ki kote ou ye. M pa konn ki kote w ap swiv nou. Ouvri zye nou. Sa fè lontan n ap viktim de lidè akoz nou gen yon seri de lidè k ap pran yon seri de desizyon san reflechi e ki wè enterè fanmi yo, madanm, pitit yo. Pa gen lòt enterè ankò yo wè. Enterè madanm, pitit. Enterè a, se ke, e si li menm yo pa ta la jodi an, se ke se pitit yo ki pou vin viv, ki pou vin kontinye. Men ou menm k ap soufri, w ap toujou still rete nan soufrans ou. W ap toujou kontinye still viktim ou. W ap toujou rete nan sa ke w ye a. M ap swiv diran semèn nan yon seri de imilyasyon pèp ayisyen, reprezantan nou yo. Mwen m kritike yo anpil. De nèg ou tande ki senatè de la repiblik. De moun k ap jwe yon seri de wol prezidan. Nou stil kontinye ap viktim. Jiskilè? Kilè nou panse n ap sòti nan sa ke nou ye a? Kiyès k ap retire nou? Pèp ayisyen, ouvri zye nou. Ouvri zye nou. Kilè pèp ayisyen ap sispann pran imilyasyon? Kilè? Se yon bagay ke m ap swiv. M pa konn tout kote n pase. Se yon bagay ke, waw. E tout kote n pase nèt sou planèt la, nou toujou se yon viktim. Nou toujou se yon viktim, viktim. Tout kote n pase, tout sa k pa bon. Jiska mentenan, nou poko janm kapab gen yon moun, gen yon reprezantan. Malgre tout peyi n pase, nou toujou viv yon fason chen manje chen, yonn pa vle wè lòt. E moun ki swadizan ke ki di yo se lidè, ki k ap fè yon seri de bagay, moun sa yo lè w ap gade yo, analize yo, yo pa gen okenn vizyon. Yo sèlman ap jere enterè fami yo. Pa gen yon lòt bagay ankò. Kisa ki, kisa y ap jere ankò? Anyen ankò. Kiyès ki viktim nan? Le pèp. Le grand pèdan. Pèp la pa janm pa viktim. Tout sa ke nou moun ap fè. Viktim nan se ou menm li ye. Pou pa viktim kisa ou dwe fè? Ou bezwen pran responsabilite ou. Paske e nou menm lè nap gade yon seri de bagay kap pase nan mond lan e sa ke nou menm nap viv devan zye nou. Waw, yo mande reflechi anpil, anpil refleksyon paske nou wè ke moun yo pa sou yon bòn vwa. Paske moun ki se lidè nou yo, moun kap pran desizyon pou nou yo, yo pa sou yon bòn vwa. Yo pa sou yon bòn vwa. Yo pa sou yon bòn ray. Kisa n dwe fè? M ap toujou kapab di nou sa. Aprann pran reskonsabilite nou. Toutotan ou menm ou pa pran reskonsabilite w, w ap toujou viktim. Chache konnen, aprann. Aprann de yon lòt moun. Si tout fwa ke nou vle sòti nan sa ke nou ye a. Paske de jou an jou se plis mizè, plis traka. Nou ti aske n ap tann Jezi Kris vini e Jezi Kris k ap vin retire nou nan sa ke nou ye a. Jezi Kris ap vin mete nou deyò. Pito jodi a nou pòv, pito jodi a n ap soufri, pito jodi a n ap pran imilyasyon. Men, wayòm syèl la se pou nou li. E vre? Ebyen, si nou pa pran reskonsablite nou, nou kontinye ap viv nan sistèm nan. Kontinye! Vrè viktim nan se ou menm li ye. Bon, m panse ke nou pale anpil. N ap tounen ankò paske n ap kontinye pale paske se yon non mwayen e nou kapab ouvri zye pèp nou an, zanmi nou yo k ap swiv, ki kontinye ap viktim tout kote n pase. Nou viktim nan men òm politik, òm deta yo. Nou viktim nan men yon seri de pastè. E n ap swiv, lè n ap gade, nou viktim anpil. E tout sa ki n ap fè jodi an, nou se yon modèl. E pitit mwen, pitit ou, se menm bagay la yo pral repwodui. Nou panse ke yo pral fè, yo pral fè, yo pral fè pi bon. Non! Pou yo fè pi bon, se ou menm ki pou te kite yon mach a swiv pou yo wi. Pase menm sistèm nan se yon ti gwoup k ap toujou souse, yon ti gwoup k ap toujou benefisyè. Yon ti gwoup moun. Tout kote nèt, yon ti gwoup. Se pi gran k ap vale pi peti. De moun ou wè ki pa konn je a gay, ki pa konn vini m touye w. E se yo menm k ap vin pyafe e sou tèt yon seri de moun ki se ekspè. Waw, m panse ke n ap tounen. Se te yon plezi. E m te wè li nesesè pou ke nou te vin fè yon ti pale, paske lè n ap gade e yon seri de bagay k ap pase sou planèt la, e espesyalman nan peyi Dayiti, e prezidan e peyi Kenya a ki te vizite Ayiti, e kòman ke li t ap imilye peyi an. E m te wè li nesesè. Nou pa t vin pale egzakteman tout sa ki te diskite, men nou wè li nesesè e pou ke nou te kapab e pale e motive pèp ayisyen an, paske si ke nou menm nou pa deside, nou pa pran yon desizyon, nou fenk kòmanse viktim. N ap kontinye viktim paske e si nou aksepte l e jan ke li a, pran l jan li ye a, se ke nou fenk kòmanse viktim. Se te yon plezi. N ap wè ankò nan lòt videyo. Au revoir.